ouvè Bib la nan 1 Pyè chapitre 5. 1 Pyè chapitre 5. Thank you, Lord Jesus. Mwen kontan wè nou. Di Bondye mèsi pou nou menm. 1 Pyè chapitre 5. Toujours est-il, nou konnen ti jès la pou nou fè li. E depi, thank you, alelouya, pou respè pawòl la. Stand up, please. 1 Pierre chapitre 5, n ap kòmanse nan vèsè 8. Kòmanse nan vèsè 8. Amèn, alelouya. Kòmanse nan vèsè 8. 1 Pyè 5 vèsè 8, pawòl Bondye vivan, pawòl Bondye toupwisan, Senyè Granmèt la, li di konsa, Soyez sobres, veillez. Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Résistez-lui avec une foi ferme, sachant que les mêmes souffrances sont imposées à vos frères dans le monde. Bese tèt nou. Senyè, nou di w mèsi pou sa w fè pou nou, sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi pou pawòl ou ke w ban m chans pou mwen preche maten an. M ap mande ou pou w kapab sèvi ansanm avèk mwen, pou w kapab kominike ansanm avèk pèp la. Mwen pa bon, mwen pa diy, men w va fè sa pou mwen nan non Jezi Kris, Pitit ou a, li menm k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Nou mèt chita, pèp Bondye a. Kontan wè ou, di Lesenyè mèsi pou gras e favè ke l fè ou, lefèt ke ou kapab la. E nou kontan lefèt ke paran nou yo vini avèk timoun yo. Ke tout timoun nou yo ansanm avèk nou jounen jodi a. E non sèlman sa k fè m kontan ankò, se paske gade kòman tan an ye deyò a. Nou gen Dyak Fritz ki soti jis Pompano, mezanmi, pou l vin la nan tan sa a. E nou di Bondye mèsi pou devouman dyak la, pou travay Bondye a, e pou li vini nan prezans Bondye. M di Bondye mèsi pou li menm. Se yon favè Bondye fè m ke li kapab avèk mwen, ansanm avèk nou nan legliz la. Maten an gen moun ki pa vin legliz, petèt paske li gen yon pwoblèm. E konsa tou gen moun nan ki pa vini, se just lapli a, li kozi kò li anba dra a, epi li di konsa ke nan opozisyon li ye la, li p ap leve. Lapè avè nou legliz la? Se yon verite li ye. Se yon verite. Gen moun nan ki santi li bon, l anba dra a, jan l santi l alèz la, li wè l p ap leve pou l vini. Èske nou konprann? E sesi se pa sèlman pou legliz primitiv, tout lòt legliz. Èske nou konprann? Se verite l ye. E se sa l ye. Men m ap mande tèt mwen, èske moun sa a, lè l nan yon pwoblèm, l ap rele nan men Senyè a, èske Jezi ka di, lapli ap tonbe deyò a, ban m kozi kò m la, m p ap reponn? Èske nou konprann? Èske l fèt konsa? Non, li pa fèt konsa. Paske lè w rele Letènèl, li la. Paske jou Letènèl retire e mur de protection ke w genyen an, nou pran, wi, lapè avè nou, legliz la. Ede m di mèsi Jezi. Lapot Pyè ap pale avèk nou maten an, li di, soyez sobre. Sobre, sa vle di pou nou gen kontwòl tèt nou, gen kontwòl panse nou, gen kontwòl tanperaman nou, gen kontwòl emosyon nou, gen kontwòl reyaksyon w, pa fè kòlè fasil, pa ajite. Moun ap joure ou, rete kalm. Mo sob sa a, se sa l vle di la. Sob la vle di yon moun ki pa sou, yon moun ki pa bwè. Sa vle di lè ke w pa sou, lè ke w pa gaga, ou gen kontwòl lespri ou, ou gen kontwòl tèt ou pou fè sa ki bon. Men sa k pi enpòtan nan mo sa a, ke pawòl Bondye a di nou, li vle di pou kapab kontwole sa k andedan w k ap bouyi, ki ka fè ou debòde. Asavwa, si w nan travay la, pandan ke w nan travay la, gen yon moun ki ap anmède w, gen yon moun ki ap anniye w, gen yon moun k ap ting ting ou pou ta gaye sou li, pou ta pete zen avè l, Men ou gon bagay andedan ou, ou gade composure, ou rete kalm, ou kontwole w, ou ka rive nan yon fason ke moun nan rive nan figi w, l ap kanpe, l ap avanse sou ou, ou rete kalm. Se sa mo sob sa vle di. Sa vle di ke se pou nou rete kalm, pou nou gen kontwòl tèt nou, pou nou gen kontwòl panse nou, pou nou kapab genyen self control. Frè m ak sè m yo, kite m di nou sa. Depi Satan, dyab la, kapab rantre nan panse nou pou l mete yon bagay nan tèt nou, li deja gen yon batay la, ou menm a 50 pousan. Lesansyèl, fòk ou pa kite li rantre nan tèt ou pou mete yon seri de bagay. Tande m byen, byeneme m yo, sa m ap di nou la. Gen seri de panse k ap vin nan tèt nou, gen seri de ide k ap vin nan tèt ou, li pa vini de ou menm, li pa soti de ou menm. Lapè Bondye ansanm avèk nou, legliz la. Maten an, se pou nou kapab konprann sa. Gen de lide ki vin nan tèt ou, li pa vini de ou menm. Se sa k fè, ou pa kapab pase jounen an, si w ta wè w pase jounen an, ou pa di, retire-toi de moi, Satan, gen yon bagay ki wrong. Paske gen yon bann lespri ki monte nan tèt. Gen yon bann lespri ki rantre nan tèt ou. Gen yon bann vye lide ki rantre nan tèt ou. Se lòm ou ye. Se lòm ou ye. Ou gen dwa ap mache nan lari a la, epi gen yon vye panse ki pase nan tèt ou. Se lòm ou ye. Jounen jodi a, m ap pale avèk nou la. Pandan m ap pale avèk ou la, gen yon moun, dyab la gentan pran lespri l, pran panse l la pou l al touye tèt li. Gen yon moun li gentan antre nan panse a la, sa vle di li gentan genyen moun nan batay la nan lespri w fè w touye tèt ou. Lapè avè w wi legliz la. Li gentan genyen moun nan batay la nan lespri w fè w touye tèt ou. Sa l ye l bezwen moun sa plonje ale nan lanfè. Fòk ou kapab gen kontwòl lespri w, gen kontwòl panse w, gen kontwòl tèt la. Pa kite nenpòt bagay rive w. Pa kite dyab la mete nenpòt bagay nan panse w. De bagay nou wè la ke lapot Pyè mande pou nou fè devan Satan, devan dyab la. Li mande pou nou sob. E dezyèmman, li mande pou nou veye. Veye, sa vle di, se tankou yon sòlda ou ye k ap fè gad, k ap fè pòs devan palè a. W ap veye avèk sekirite prezidan. Veye, sa vle di se tankou se yon bodyguard ke w ye. M pa konn si nou wè sa, m konnen mesye, kòm nou menm se Ayisyen nou ye, nou renmen foutbòl. Egzanp ke m ban nou an la, nou pral wè l trè byen. Lionel Messi, ki nan Inter Miami, li genyen yon bodyguard. Bodyguard Lionel Messi a se yon bodyguard ki trè koni sou nèt la. Rezon k fè misye koni sou nèt la, paske misye se yon nèg ki veye anpil pou Lionel Messi. Lapè avè nou wi legliz la. Misye veye anpil pou Leo Messi. Sa vle di ke gen plizyè videyo ki ap vire la sou nèt la, w ap wè y ap montre w kòman misye ap kouri pou l ale rankontre avèk Messi, lè se yon timoun, lè se yon granmoun, lè se yon fi, lè se yon jèn ki ap kouri pou l al jwenn vedèt la. Li gentan kouri ale devan li menm pou li kapab bloke moun nan, paske li pa konnen kisa moun sa gen nan men li, li pa konn kisa moun sa gen sou li, jilèt, kouto, nenpòt bagay, pou vini blese vedèt li a. Se yon bodyguard ke l ye. Veye, lè lapot Pyè mande nou pou nou veye a, se konsa pou n ap veye Satan ledyab. Ou sipoze pou toujou sou prigad ou. Gade moun ki bò kote w la, di sou prigad ou. Di mete w sou prigad ou. Gade moun ki bò kote w, di mete w sou prigad ou. Yes. Gade moun ki bò kote w la, di se pou veye, di se pou veye. Mete w sou prigad ou. Ou pa ka ap dòmi. Se pou veye dyab paske li anplwaye tout ti taktik pou li rantre, pou li vin sou nou. Lik 12, nan vèsè 35. Tande sa pawòl Bondye a di. Se pou nou ta toujou pare ak ponyèt nou tou touse, lanp nou tou limen. Sa vle di fò w ap veye. La, menm jan antanke kretyen w ap veye pou Kris la, w ap veye retou Kris la. Ou mete w sou prigad ou, ou alalèt. Se menm jan tou pou w ap veye dyab la. Se menm jan tou pou w ap veye enemi an. Matye 24, vèsè 42. Tande sa pawòl la di. Veillez donc, puisque vous ne savez pas quel jour votre Seigneur viendra. Sa vle di se pou nou veye, nou pa konn ki jou Senyè a ap vini. Se menm jan, se menm veye sa, se pou veye enemi an ki ap fè tout riz, ki ap fè tout bagay, ki ap fè tout ti taktik pou li atake, pou li vin rantre. Li ka pase tout kote pou li rantre vin atake w. Li ka pase nan madanm, li ka pase nan pitit, li ka pase nan dirijan legliz, li ka pase nan medya, li ka pase tout kote pou l vini atake w. Men ou menm se pou veye, be viatif, be smart. Sob la se be smart. Kontwole entèlijans nou. Paske Satan se sa l fè. Lè ou moun w ap sèvi Bondye fidèl, lapè avè nou legliz la. Lè w ap sèvi Bondye fidèl, ou gen limyè la sou ou. Limyè sa a fènwa a pa vle wè l. Se pou nou veye menm jan pèp Izrayèl la li t ap veye nan jou ki te rive pou l te deplase, lè pou l te kite peyi Lejip. Letènèl pase Moyiz lòd ansanm avèk Aawon. Li di l, mwa sa a, se li menm k ap premye mwa pou ou. Mwa sa a, se li menm pou nou pran kòm premye mwa. Sou 14yèm jou a, pran yon ti mouton. Pran yon ti mouton ki pa gen okenn difèk sou li menm. Sou 14yèm jou a, tande pèp Bondye. Sou 14yèm jou a, N a va touye ti mouton sa a. E ti mouton an, n ap touye l kòman? N ap touye ti mouton an avan solèy kouche pou nou touye l. Lè nou touye li avan solèy kouche, n ap pran san an, n ap pase nan chanbrann pòt la, nan lento pòt la. Lè fini, n ap rete andedan pou nou manje ti mouton sa a. Genyen direksyon ki bay, gen de done ke Senyè a di men sa ki pou yo fè. Se pou nou kapab aprann swiv prensip yo, aprann swiv direksyon lè y ap ban nou direksyon. Lè w ap veye, li mande osi pou aprann swiv. Lapè avè nou wi. Bondye beni nou legliz la. Lè w ap veye, se pou aprann tande, aprann swiv prensip. Bondye di Moyiz, men sa pou di pèp Izrayèl la, pran ti mouton an, yo pran l, kenbe l sou 14yèm jou, yo kenbe l sou 14yèm jou. Senyè a di, avan lanjelis tonbe touye l, yo touye l, yo swiv, yo tande. Y ap veye e y ap aplike sa Letènèl di w. Ou pa kapab ap veye epi w pa aplike sa Bib la ap di. Lapè avè nou legliz. Si w ap veye, se pou w fè sa Bib la mande w pou w fè. San pa sa, ou p ap veye vrèman. W ap tonbe nan pwoblèm. Si m di m ap veye, Labib di m konsa ke lè m rive yon kote, si gen moun ki la k ap di vye bagay sal, se pou m ekate kò m, se pou m retire kò m, se pou m retire kò m. Retire m retire kò m nan, se veye m ap veye. Mwen swiv prensip paske Senyè a di, pa fè l. Zòrèy mwen gon pawòl ki pral di ke mwen pa ka tande. So, Letènèl di yo pran ti mouton touye l, yo fè l. Men sa k atire atansyon mwen se nan Egzòd, Egzòd 12 vèsè 11. Egzòd 12 vèsè 11, tande wi. Letènèl di yo, men kijan pou nou manje ti mouton sa. Premyèman, li di piga nou manje l bouyi non. Piga pou nou manje li pou li pa fin kwit. Sa di, gen moun nou konnen ki renmen manje ki pa fin kwit, tankou gon seri de moun isi ki manje manje ki pa fin kwit. Letènèl di, piga nou manje l pou l pa twò bouyi, piga nou manje l pou l pa fin kwit. Pou nou manje li, fòk li boukannen. Fòk ti mouton sa boukannen. E yo swiv tout enstriksyon yo fè l. Men nan vèsè 11 lan, sa k atire atansyon m la. Egzòd 12, vèsè 11. Pawòl Bondye a di, men kijan pou nou ranje kò nou. Sa vle di, gon fason pou yo ranje kò yo, pou yo manje l. Men ki jan pou nou ranje kò nou, pou n manje l. Tande byen wi. N ap mare ren nou. Tande direksyon pèp la wi. N ap mare ren nou. Sapat nou nan pye nou, baton nou nan men nou. Mare ren nou, sapat nou nan pye nou, baton nou nan men nou. Ou konn kisa sa vle di? Sa vle di ke yo tou prè pou yo deplase. Yo tou prè pou yo pati. Ou pa manje chita bò tab. Letènèl pa di manje chita bò tab la, kwaze pye w an fanmi. Se pa sa l te di yo. Fò nou swiv direksyon lè Letènèl ap ban nou direksyon. Veye, sa vle di fò w prè. Y ap manje li avèk rad yo. N a mare ren nou, sapat nou nan pye nou, baton. Sa vle di yo prèt pou yo pati, pou yo kite peyi Lejip. Jounen jodi a, frè m ak sè mwen, ou legliz la, pandan ou la, ou nan prezans Bondye, se pou ou genyen sapat ou nan pye w, se pou ou genyen baton w nan men w, se pou ren w gentan mare, sa vle di ou prè pou w ap tann retou Senyè Jezi Kris, lapè Bondye avè nou legliz la. Sa vle di ou prè, w ap tann a tou moman Senyè a kapab parèt. Kretyen an, se pou l toujou prè, se pou l toujou ap veye. Baton w nan men w, w ap veye dyab. Baton w nan men w, w ap kontwole baka. Li pase nan fanmi, li pase nan zanmi, li pase nan tout moun. W ap veye, ou prè. W ap veye pou w pa pran. Pou w pa pran nan pèlen dyab la. Ènmi w lan, dyab la, se advèsè a li ye. Advèsè a literalman siyifi yon opozan. Yon opozan. Ok? Nan Zakari 3, vèsè premye, tande sa pawòl Bondye a di, Zakari 3, vèsè premye. Il me fit voir Josué le souverain sacrificateur, debout devant l'Éternel, debout devant l'ange de l'Éternel, et Satan qui se tenait à sa droite pour l'accuser. Jozye kanpe, Satan kanpe tou, advèsè a kanpe pou akize l. Satan siyifi opozan. Li siyifi, se akizatè ke li ye. Se yon kalomnyatè ke li ye. Se dyab ke li ye. Se ènmi ke li ye. Se li menm ki mètriye depi le kòmansman. Li se advèsè ki ap fè gè ansanm avèk tout pèp Bondye a. Pawòl Bondye a di nan Apokalips 12, vèsè 12, C'est pourquoi réjouissez-vous, cieux, et vous qui habitez dans les cieux. Malheur à la terre, malheur, malheur à la terre, malheur à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Dyab la desann, li gen yon gran kòlè, li konnen ke l gen peu de temps. Se sa k fè lapot Pyè di ou maten an, li tounen yon gwo lyon. Gwo lyon sa a ap mache pou li devore w. Dyab la tounen yon gwo lyon ki dèyè w, ki ap mache pou li devore w. Yon gwo lyon ki ap gwonde. Pèp Bondye, nou konn poukisa lyon gwonde? Lyon gwonde, premye bagay ki fè lyon an li gwonde. Yon lyon gwonde, premye bagay ki fè l gwonde, li reklame teritwa l, di se pou li li ye. E lè lyon an gwonde, lyon an gwonde pou 5 miles, 8 kilomèt, ou ka tande l. Sa vle di ke yon teritwa, yon distans de 5 miles ale, lè l gwonde la, l gwonde pou fè tout lòt yo konnen ke la se mwen menm ki mèt li. Labib di w ke li tankou yon lyon k ap gwonde, ki pou vin atake w, ki pou vin devore w. Sa vle di teritwa a, l vle fè konnen ke teritwa a se pou li li ye. E sa k fè ke lè w wè lwa monte tèt moun nan, ou tande l di w konsa ke se chwal mwen li ye, se teritwa l li ye. Men ou menm se Jezi Kris ki teritwa pa w. Ou menm se Lesenyè Jezi, se nan teritwa Jezi ke w ye. Ou menm se nan san Jezi ke w kache. Ou menm se Jezi de Nazarèt ki kouvri w. Se san sa ki kenbe w. Pa gen yon dyab ki kapab gwonde pou reklame w lapè avè w legliz la. Jezi alakwa, li ba w viktwa. Alakwa, li ba w viktwa sou tout baka, sou tout dyab. Alakwa l fè l. E lè l ap gwonde a, kisa l ap fè? L ap chache moun pou li devore. Lik 22, vèsè 31. Letènèl ap pale ansanm avèk Simon. Jezi de Nazarèt ap pale a Simon. Li di, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Simon Pyè, wi, se sa k fè, se Lik 22, vèsè 31. E sa k fè se Simon Pyè sa k ap pale avè nou kounye a la, k ap eksplike nou kòman pou nou be careful. Paske Simon konnen sa ènmi an ka fè. Simon konnen. Letènèl di l, atansyon! Men m pa ka konprann. E sa k fè, n ap viv nan Amerika, gon sistèm levanjil yo bay jèn nou yo, yo bay timoun nou yo, e ke mwen estime n ap fè tout efò nou isit la pou sa pa rive nou. Mwen reyalize ke Amerika, levanjil la yo bay la, se yon levanjil ou tou sove, e jèn nan pa gen atak, e li ka fè sa l vle. Se sa y ap pwone, se levanjil sa y ap bay. Mwen reyalize ke ti jèn nan, li pa konn vrèman sa k rele batay espirityèl. Lapè avè nou wi legliz la. Bondye beni nou legliz primitiv. Mwen reyalize ke ti jèn nan li pa konn sa k rele batay espirityèl. Anpil legliz nou wè nan Amerika, m ap di nou sa. Anpil legliz nou wè nan Amerika, e pwoblèm sa nou genyen, se pwoblèm sa levanjil la gen la. Anpil legliz nou wè nan Amerika, jèn yo pa konn fè batay espirityèl. Sa yo konnen, yo konnen kout gita. Sa yo konnen, yo konnen kout kibòd la. Sa yo konnen, yo konnen tout dans. Men kanpe nan konba espirityèl la, yo pa konnen. Kanpe nan konba espirityèl la, pa gen enstriksyon ki fèt pou fè yo konnen sa. E sa fè anpil nan jèn nou yo tonbe nan sa ke yo pa t dwe tonbe. E sa fè anpil ti jèn mizisyen ke nou genyen, nou pèdi yo. Paske pa gen moun ki pale avèk yo pou di yo mind yo, tèt yo, fò yo kontwole lespri a. Paske lè dyab la pran mizisyen an pou l retire l andedan legliz la, se anndan kràn tèt la l kòmanse travay. Menm lè l la, l ap jwe kibòd la pou ou menm, men lespri l, lespri l, se sou kibòdis payen an l ap panse pou l al jwenn, pou l al fè gwoup ansanm avèk li. Sa fè fò nou kontwole yo. Gon liy lè nou wè jèn yo prale. Gon liy de konpa lè y ap bay. Nou jwe konpa se vre. Men fò nou kontwole konpa a. Li gon liy de konpa lè y ap bay, ou wè ki wout li prale. Ou wè ki wout timoun nan pral fè. Ou wè ki direksyon timoun nan ap pran. Sa se yon konba l ye. Se batay espirityèl pa timoun nan depi l gen talan l ka jwe mizik. Li ka fè sa l ap fè a byen. Se yon konba l ye pou li menm paske dyab la pral reklame l pou l vin fè l pou li. Lyon an pral gwonde pou l fè timoun sa a konnen se nan teritwa pa l la l ye. Pou l fè ti jèn sa a konnen se nan teritwa pa l la l ye. Lapè a Bondye avè nou legliz la. Donk se pwoblèm sa a ke nou genyen, ke m wè mwen menm, m witness isit nan Amerika. Anpil ti jèn nou yo pa konn sa k rele gè espirityèl. Yo pa konnen l. Yo pa konn ki sòm pou yo kanpe pou yo batay. Yo pa konnen kòman pou yo chase yon bagay nan lespri yo. Yo pa konnen pou yo di ale pa tounen o non de Jezi a. Yon ti bagay ki byen senp ke w ka montre timoun nan ki ka ede timoun nan. Ale pa tounen o non de Jezi de Nazarèt. Ale pa tounen o non de Jezi. Vye lespri monte nan tèt ou, ale pa tounen o non de Jezi. Mwen tire w nan tèt mwen o non de Jezi. Paske se sa l la pou l fè. Ouvè Bib ou ansanm avèk mwen. Ouvè Bib la ansanm avèk mwen. Jòb. Ouvè Bib la nan Jòb. Mwen pral montre nou yon bagay. Mwen pral montre nou yon bagay. Le diab advèsè la, kisa l fè? Jòb premye. N ap kòmanse nan vèsè 6. Jòb premye vèsè 6. Tande sa pawòl Bondye a di la. Yon jou, tout zanj Bondye yo, e sa fè nou di w vin avèk Bib ou wi. Si w pa gen Bib la, vin avèk Bib ou. Ou bezwen Bib achte, fè m konnen. M espere tout moun gen Bib yo la. Jòb premye, le vèsè 6. Yon jou, tout zanj Bondye yo te reyini devan Senyè a. Satan vini tou nan mitan yo. Kiyès ki vin nan mitan yo la a? Ah, Satan vin nan mitan yo. Tande wi. Senyè a mande l, kote w soti? Swiv avè m la, legliz la. Satan reponn, M sot monte desann toupatou latè. Mwen t ap pwomennen gade. Ou tande ki sa l fè? Mwen sot monte desann toupatou sou latè, mwen t ap pwomennen gade. Sa vle di ke Satan, tout valè ke w ap bay Satan, l pa genyen l vrèman. Lapè a fò legliz la. Ou wè ti chanm sa ki la a, li pa kapab nan ti chanm sa alafwa pou l nan lòt chanm sa ki lòt bò a. Ou wè plaza sa ki la a, li pa kapab nan plaza sa pou l nan lòt plaza lòt bò a. Tande byen wi, li gen lokasyon. Ou tande sa l di la a? M sot monte desann toupatou sou latè, mwen t ap pwomennen gade. Fò l pwomennen gade pou l wè. Maten an m vle w fè konnen w ap sèvi yon Bondye ki toupatou. Lapè Bondye avè w. W ap sèvi yon Bondye ki toupatou. W ap sèvi yon Bondye ki la e ki Ayiti alafwa. W ap sèvi yon Bondye ki la, ki an Frans alafwa. Satan pa ka Ozetazini pou l an Frans alafwa. L pa ka fè l. Se pwomennen pou l pwomennen. Vèsè 7 la di w se pwomennen pou l pwomennen. Vèsè 8 la, gade. Senyè a di Satan konsa, Èske ou te wè Jòb, sèvitè m nan? Pa gen tankou l sou tout latè. Se yon nonm san repwòch ki mache dwat nan tout sa l ap fè, li gen krentif pou Bondye, Li toujou ap chache fè sa ki byen. Bondye ap fè dyòlè pou sèvitè l. Ou menm k ap sèvi Bondye fidèl, Bondye ap brag, l ap fè dyòlè pou Jòb. L ap fè dyòlè pou, poukisa l ap fè dyòlè pou Jòb? Paske Jòb kenbe pye l dwat. Jòb kenbe pye l fidèl. L ap fè dyòlè pou Jòb, paske Jòb nan sanktifikasyon. Jòb nan sentete. Li di, èske w wè l? Li gen krentif pou Bondye. Pandan m ap pale avèk ou la, ou pa konn ki kalite dyòlè Bondye ap fè pou ou. Lapè avè w legliz la. Ou pa konn ki kalite dyòlè Bondye ap fè pou ou. Ou pa konn ki brag Lesenyè ap brag pou ou menm. Èske w wè l? Li mache fidèl, li dwat, li gen krentif pou mwen. Avèk enemi an, Letènèl ap pale konsa. Satan reponn li, tande wi, Satan reponn li, vèsè 9. Atò, se pou gremesi Jòb gen krentif pou ou konsa? Sa se langaj la, fò w toujou konnen langaj Satan. Langaj Satan toujou gen yon pwen dentèwogasyon dèyè l depi nan kòmansman. Lapè avè nou legliz primitiv. Depi w wè nan lespri w nan yon panse, ou wè w ap di yon bagay ki gen yon entèwogasyon ladan l, gen yon kesyon ke w ap poze, kòmanse pran men w paske ide sa a pa vin de ou. A! Lapè avè nou. Depi w ap poze kesyon, kòmanse pran men w ide sa, kontwole pou wè èske se ide pa w li ye oubyen se ènmi an k ap mete nan tèt ou. Gade kesyon sa, èske l ale an liy avèk Labib, la parole de Dieu. Lapè avè nou legliz la. Tande wi, atò se pou grenmesi Jòb gen krentif pou ou konsa? Of course se pou Jòb gen krentif pou ou Bondye, paske l ap sèvi yon Bondye ki gran. Li gen yon vi etènèl. L ap looking forward pou l wè Jezi de Nazarèt. Of course se pou m gen krentif pou Bondye. Paske m pa vle al boule nan lanfè. Wi se pou m gen krentif pou Bondye. Wi se pou bouch mwen pa di nenpòt bagay. Wi se pou m pa tonbe nan kòlè. Wi se pou m respekte frè m avèk sè m. Paske m gon kote m vle ale. M gon kote m vle rive. Mwen gon palè ki anwo nan syèl la, m bezwen rive ladan l. Fò m ka kontwole lespri m. Fò m ka kontwole bouch mwen. Fòk mwen gen krentif pou Bondye. Tande wi. Tande sa l di, vèsè 10. Ou toujou pwoteje l li menm. Ha ha! Ou toujou pwoteje l li menm. Gade moun ki bò kote w la, di Bondye pwoteje w, Bondye ap pwoteje w. Bondye ap pwoteje w, Bondye ap pwoteje w. Wi! Satan k ap di Bondye pwoteje Jòb. E pa sèlman Jòb, ann li toujou. Li menm, moun lakay li, ansanm ak tout sa l genyen. Sa vle di ke lè w ap mache fidèl a Bondye, lè w gen krentif pou Bondye, lè w rete anba bra Jezi, non sèlman l pwoteje w, men pami diri a, ti wòch goute grès. Li pwoteje moun lakay ou, li pwoteje byen ke w genyen, lapè Bondye ansanm avèk ou. E sa k fè pafwa gen seri de aksidan ke w fè, ou still rete kanpe fèm, ou still rete kanpe dyanm paske Senyè a bezwen w, li bezwen pitit fi l, li bezwen pitit gason l, lapè avè nou legliz la. Fyèl nou ta pete deja. Ou anba pwoteksyon Bondye. Se sa k fè Letènèl toujou pwoteje w. Malgre tou, Senyè a toujou gade w. Gen moun ki vin nan peyi isit. Gen moun ki fè 20 an ap kondi nan lari a san lisans. Letènèl pa janm kite yo met men sou yo yon jou jiskaske yo genyen rezidans yo. Gen moun ki fè 5 an, gen moun ki nan peyi isit k ap travay la pandan m ap pale avèk ou la. Li yon kote l ap travay san papye. Papye l fini. Men Letènèl pwoteje travay la. Se sa Satan ap di Bondye la wi. Ou pwoteje zafè Jòb. Kòman pou Jòb fè pa gen krentif pou ou, ou pwoteje l? Sa vle di moun k ap sèvi Bondye fidèl la, moun k ap mache dwat la, moun jou lapli ap tonbe a, moun jou fredi nan kò l ki ta ret kouche anba lakay li, anba dra l la, ki deside non jodi a m gen ti jou ase pou m vin nan prezans Bondye a. Letènèl wè li ekri l pran nòt. Syèl la pran nòt. Syèl la konnen sakrifis yo. Tande wi. Ou pwoteje li menm, moun lakay li, ansanm ak tout sa l genyen. L al pi lwen toujou. Tande Satan k ap pale, l al pi lwen toujou. Ou beni tout sa l ap fè. Ou beni tout sa l ap fè. Tande. Bèt li yo plen peyi a. Benediksyon Bondye tonbe sou Jòb. Bèt Jòb yo plen peyi a. Vèsè 11 lan atire atansyon m, lapè avè nou legliz. Vèsè 11 lan atire atansyon m. An nou di beni swa Letènèl. Di mèsi Jezi. Gade vèsè 11 lan legliz. Men, tande wi, kite ou manyen byen l yo. Kanpe la. Ou wè premye bagay li fè? Premye bagay Satan fè. M ap ban nou taktik dyab. Kòman y atake w. Premye bagay la l fè, l pral manyen byen sa w posede. E pa tout machin ou genyen ou pèdi, ou pèdi konsa. E pa tout kay ke w genyen ou pèdi, ou pèdi konsa. Lapè avè w legliz la. E pa tout djòb ke w genyen ou pèdi, ou pèdi konsa. Ah! Li di konsa ke ou beni tout sa l ap fè, bèt li yo plen peyi a, men kite ou manyen byen l yo pou wè. M garanti w, a Bondye l ap pale la, m garanti w, l ap di sa l pa t dwe di nan figi w. Senyè a di Satan, Bon, ou mèt fè sa w vle fè avèk byen l yo. Men, tou pale a, men, m tou pale a ou, li menm pa manyen l. Letènèl di, Oke, ou mèt al pran byen l yo, ou mèt retire bèf, ou mèt retire kabrit, ou mèt retire mouton, ou mèt retire pil chamo l yo l genyen yo, men li menm, piga ou manyen l. Sa m vle di w maten an, pèp Bondye a, Satan pa ka plizyè kote alafwa. Si yon bagay rive w, lapè Bondye avè nou legliz. Ede m di beni swa Letènèl. Anyen pa ka rive w si syèl la pa bay otorizasyon. Lapè avèk nou. Pawòl la nan Bib la, men l nan Jòb premye. Moun k ap sèvi Bondye a, pou bagay rive w, fòk Bondye bay pèmisyon pou l rive w. Nou sipoze pou nou konn sa e pou nou rete sou li. Si yon bagay rive pastè Fred la kounye a la se Bondye ki bay pèmisyon pou bagay sa rive pastè Fred. Donk l ap pase pastè Fred nan yon paswa. Gon kote l bezwen rive avèk pastè Fred. Gon bagay ki rive w nan vi w, Bondye kite l rive w pou gen yon rezon ki fè bagay la rive w. Gon sitiyasyon ke w twouve w, ou pa wè si pou monte, si pou desann. Si l rive w, se paske Bondye pèmèt li rive. Bondye kite sa rive, paske l gon kote l vle rive ansanm avèk ou. Gon timoun ke w genyen ki malad, Bondye kite sa fèt pou ka ede lòt. L ap pase, l ap fè wout avè w. Gon bagay ke w bezwen ou poko ka jwenn li, Letènèl poko ka ba ou l. Letènèl konnen w se yon fanm ki strong, ou se yon gason ki strong. Li poko ba ou l paske gon lòt moun tou li poko bay li tou. Men moun sa se yon moun ki fèb. Ou menm ki strong nan ou poko genyen nan, moun fèb la poko genyen nan, lè w jwenn a moun sa ou pral bay moun nan kouraj. Ki fè Letènèl poko ka ba ou l. Paske si l ba ou l kounya la, lè w vin kwaze a moun sa nan wout ou, l ap avè w legliz la. Ou p ap ka ba moun nan kouraj. Ou p ap ka ba moun nan kouraj la. Ou ka gen pwoblèm relasyon kounya la. Ou ka gen pwoblèm finans kounya la. Rezon fè w gen pwoblèm finans lan se pou ede yon lòt ki pral, ou pral kwaze yon moun sou wout ou pou ede l. Pou di sè m, frè m, men nan kisa m pran, men nan kisa m pran, kenbe fèm. Jezi vivan, Jezi pwisan, l ap delivre nou kanmenm. Lapè avè nou legliz la. Aprè Satan fin fè tout sa l fè yo, li fin pran tout bagay. Haa! Pèp Bondye a, aprè l fin fè, li fin pran tout bagay. Aprè l fin dewobe, li pran tout bagay Jòb. Sèvitè a al kanpe, l di, Letènèl bay, Letènèl pran. Que le nom de l'Éternel soit béni. Tande wi. Ann nou di béni soit l'Éternel. Gade atitid yon sèvitè, gade atitid yon homme de Dieu. Gade atitid yon nonm ki kanpe. Li di, Letènèl bay, Letènèl pran, que le nom de l'Éternel. Epi, madanm misye vin kote l. Tande wi. Madanm nan vin kote l. Madanm nan di l konsa ke, poukisa w pa sal nan Bondye pou n pèdi tout byen sa yo? Poukisa w pa sal non li? Jòb di madanm nan, gade w pa konn sa w ap di tande madanm. Ou pa konn sa w ap pale la tande madanm. Èske tout sa nou genyen yo se pa Jezi de Nazarèt ki te ban nou yo? E sa k fè lè w pèdi yon bagay, fò w pa al plenyen devan Bondye konsa. Li pral ba w doub fwa lavalè sa w pèdi a pi devan. Lapè avè nou legliz la. Hein! Li pral ba ou l. Sa fè m garanti tout fi ki nan legliz la, tout fi ki nan legliz la ki gen timoun nan men w, ki gen pitit nan men w, ke w pa gen nèg, ou gen Jezi de Nazarèt kòm nèg ou, sa m konnen klè. Ou gen zanj Bondye ki kanpe la ansanm avèk ou. Tout fi ki nan legliz la, ki gen timoun, ki vèv, ou gen Jezi de Nazarèt avè w. Lapè avè nou legliz la. Lè Jòb reziste, lè Jòb kanpe li reziste, kounye a la ou konn sa l fè? Li retounen. Li retounen devan Letènèl. Vire paj la. Vire paj la nan Jòb 2. Li retounen ankò. Letènèl tounen ankò brak. Letènèl tounen ankò fè dyòlè pou Jòb. Misye vin retounen nan reyinyon ankò. Advèsè a retounen nan reyinyon ankò. Letènèl di, ou wè Jòb, ou wè sèvitè m nan, ou wè jan l ap sèvi m fidèl, ou wè malgre ou retire tout bagay li yo, ou wè l kenbe pi fèm toujou. Gade moun ki bò kote w la, di n ap kenbe fèm nan Jezi. Di kenbe fèm nan Jezi. Di se pou w kenbe fèm nan Jezi. Satan tèlman gen riz. Sa fè m pa vle wè bagay konsa mwen menm. M pa vle wè dyab. E nou tout ki anba m, se pou nou rayi demon, rayi dyab. Gade vèsè 4. Jòb 2, vèsè 4. Ke vèsè sa a rete nan may nou, ke vèsè sa a rete nan lespri w. Ou tande sa l di la? Lavi miyò pase byen. Yon moun va bay tout sa l genyen pou l pa mouri. Sa a se dènye etap. Jòb 2, vèsè 4, se dènye etap Satan fè lè l atake sèvitè Bondye, lè l wè ke ou pa ka tonbe nan peche, lè l wè w p ap renye Kris, lè l wè w p ap tonbe nan adiltè, lè l wè w p ap al vòlò, lè l wè w p ap tonbe nan move bagay, ou konn sa l fè? L atake kò w kounye a la. L atake kò w kounye a pou l touye w. Zafè lè w wè yon sèvitè Bondye ap malad, lè w wè yon sèvitè Bondye, lapè avè nou legliz la, m ap pale avè nou la wi. Lè w wè yon sèvitè Bondye ap fè operasyon sou operasyon, se pou w konnen ki lidè ke w genyen. Lè w wè yon sèvitè Bondye ap malad, se la pou w konnen Jòb 2 vèsè 4. Paske Letènèl gon wout l ap fè, Letènèl gon bagay ke l ap fè avèk pitit gason l lan. Letènèl gon bagay ke l ap fè avèk sèvant li an. Men la a, li vin reklame pou l al touche flèch Jòb, pou l al touche kò Jòb. Sa vle di pou l ba Jòb yon maladi. Paske l di konsa ke lavi miyò pase byen. Sa vle di tout byen Jòb te genyen yo pa anyen devan lavi Jòb. Lavi miyò pase byen. Yon moun va bay tout sa l genyen pou l pa mouri. E se vre sa l di a. E gen vedèt kounye a la, gen sipèsta kounye a la ki pa konn kisa pou yo ta fè pou yo retire yon kansè nan yo menm. Lapè avè w legliz la. Gen milyonè la ki pa konn kisa l ta bay pou retire yon kansè ki nan li menm. E jiskaprezan gen moun ki mouri, yo mete yo kote y ap friz yo la, m tande pou yo rive yon lè pou yo kapab retounen yo a lavi. Nan ayan, nan tann. Y ap ret tann pou yo retounen yo a lavi. N a gentan konnen, l anba oubyen l anlè. Sa vle di dènye etap la se lè l atake kò w pou l touche w, pou l frape w. Lè w wè w gen yon sèvitè de Dye, yon sèvant ki kanpe k ap malad, konnen nan ki etap li ye avèk ènmi an, konnen nan ki etap li ye avèk konba a. Men sa n vle di w maten an se pou w reziste. Gade moun ki bò kote w la, di ann reziste. Di n ap reziste. Pou w reziste, se lè w aplike Efezyen 6, vèsè 16. Efezyen 6, le verset 16, ki di, Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi, avec lesquels vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Bouclier de la foi, se avèk li menm ke ou reziste. Kisa boukliye a ye, frè m ak sè m yo? Boukliye a, se yon pwotèj ke w genyen ke w mete devan w. Ou wè lè mesye yo al nan gè. Boukliye a, yo genyen li, yo kenbe l devan yo konsa. E lè w kenbe boukliye a, li bloke tout flèch k ap tire vin sou ou. Li bloke tout flèch k ap tire vin sou ou. So, lafwa ou se boukliye ou. Lafwa ou se pwotèj ke w genyen. Kisa k vin rive, se ke boukliye a, se defans li ye, se yon am de defans li ye. Kounye a ou vin a la defansiv. W ap rete la, w ap ret tann. Tout sa k ap vini, w ap pare. Tout flèch ki vini, w ap pare. Avèk kisa w ap pare l? Avèk lafwa w. Pawòl la di, or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Pou gen lafwa, fò w li lapawòl. Pou gen lafwa, fò w li Bib ou. Pou gen lafwa, fò w vin legliz. Pou gen lafwa, fò w rete nan lapriyè. Pou gen lafwa, fò w rete nan priyè klozèt la. Pou gen lafwa, chak jou fò w ouvè Bib la pou w ap li l. Lapè Bondye avè w legliz la. W ap reziste. Se pou w reziste, anyen l pa ka fè w. Kòman w reziste nan may ou? Li vin la, jounen jodi a la, gon bous ki la, epi l mete lide nan tèt ou pou w pran bous la pou w foure men nan pòch ou. Ou di non, retire-toi de moi Satan, m p ap fè sa. Ou repouse l yon premye fwa. Li tounen ankò. Li di w pran bous la, ou repouse l. Li tounen ankò. Li di w pran bous la, ou repouse l. Ou reziste. Tank w ap repouse l, depi w repouse l, depi w reziste, Satan ap kite w an repo. Lapè Bondye avè w legliz la. Depi w reziste, li ap kite w an repo. Maten an nou vle fè konnen se pou reziste. W ap reziste. Reziste. Ou gon moun ki vin pale avèk ou, ou konnen w nan relasyon avèk yon lòt moun, ou reziste, ou repouse l, ou voye l ale. Li vin pale avèk ou, yon premye fwa, ou voye l ale. Yon dezyèm fwa, jenn gason tounen, ou voye l ale, paske ou gentan gen lòt moun nan vi w. Twazyèm fwa l voye l tounen, ou voye l ale. Senkyèm fwa l ap voye mesaj, ou voye l ale. Sizyèm fwa, l ap vin kite w an repo paske ou reziste kont li menm. Se menm jan a Satan. Reziste kont li menm. L ap kite w an repo. Pawòl Bondye a di nan Kolosyen 2, vèsè 14, Jésus a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Et il l'a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations, les autorités, et les livré publiquement en spectacle, en triomphant d'elles à la croix. Tout sa ke ou te kapab bezwen pou batay, san Jezi ba ou yo a la kwa. Maten an nou di w se pou reziste, paske Jezi Kris li ba ou viktwa sou lakwa. Pa bliye nan konba ke w ye a, sa ou bezwen fè, ou bezwen pou reziste. Gade moun ki bò kote w la, di n ap reziste. Di se pou nou reziste.